Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pral montre nou kòman mwen fè legim. E m ap pwofite avan m prezante legim nan, remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. Mwen kontan pou sa, m pa gen mo pou m di nou. M vrèman pran sa a kè. Donk, jodi a m pral montre nou kòman mwen fè legim. Sa m ap bezwen pou m mete nan legim nan, se kawòt, militon, sa se kreson, sa se Berejèn. Sa se chou. M pa konn si nou wè chou a byen. M pran yon bò chou. Sa se chou. Answit, m ap bezwen epinard. Nou wè? Epinard. Donk, apre m ap montre nou lòt bagay yo. Anplis, sa se vyann mwen tou. M ap bezwen pou m mete nan legim nan. Vyann bèf m ap mete. Donk, Kounye a m pral pase avèk kale, prepare vyann nan avan, apre sa pou m kale legim nan, netwaye tout bagay. Pi sa se zo, se sò n ap bezwen yon bon zoranj si, paske legim merite asid, n ap bezwen pou n netwaye vyann nan tou, epi l merite asid sitwon, tout sa. Donk, nou pral pase a laksyon, n ap wè talè. La, m ap lave vyann nan, pase sitwon, pase zoranj ladan l. Apre sa pou m al marine vyann nan. Ok, sa se vyann nan m fin netwaye. Kounye a m pral marine vyann nan. M mete 2 gwo kiyè epis. Kapab wè, 2 gwo kiyè epis ladan l. Pa bliye gade ti resèt epis la paske m montre kòman m prepare l deja. La m ap mete asid mwen te rezève a. M ap mete yon bon kou paske se legim, l ap bezwen asid. M mete tout. Epi m mete goya. Yon ti pwav. Ok. Epi m mete sòs klasiko a. M renmen mete an, m mete l. Ok. M pap mete anpil paske m gen bebe, byen ke m pral mete piman. M mete yon ti matouk paske m renmen piman, m pa mete anpil. Ok, kounye a m mete yon ti lwil. Nou kapab wè sa se lwil m ap mete la. Legim bezwen anpil lwil, m itilize lwil sa. Aprè m mete yon ti poud pèsi. Pèsi, m mete yon ti poud pèsi. Ok. Pèsi a, nou kapab wè sa, wè l make pèsi, sa m sot mete talè a. Ok. Epi nou mete yon ti sèl. Kounye a m pral bwase li la, byen bwase li. Tout bagay yo rantre, yo rantre nan lòt. Ok. M ap byen marine, byen brase li. Ok. Bon, m pa t montre nou kote m kale bagay sa yo, paske se pa mwen menm ki te kale yo, se mari m ki kale yo pou mwen. Dayè nou konnen fò n kale yo, kounye a m ap koupe yo. Sa rele kòm obèj, berejèn. Sa rele berejèn, ok? M te montre nou l deja. M koupe berejèn nan. Nou koupe l jan nou vle. M kale tout, m kale militon. Sa yo se militon m kale, sa se kawòt la m kale, ok? M pral mete tout nan sa epi m pral lave yo. La m pral koupe kreson an. Lè n ap lave kreson an, pa bliye lè n ap lave kreson an, lè n ap byen lave l, ba l 2 dlo epi nan dènye dlo a mete yon ti bouchon vinèg ladan l. Mete yon ti bouchon vinèg ladan l, ou konprann? Pou nou ka, kòm lè gen bèt yo, tout bakteri yo ap pati ladan l. Mete yon ti bouchon vinèg oubyen mete yon bò sitwon. Ni chou, ni fèy, ni kreson an, mete yon ti bouchon vinèg ladan l. Ok, nou kapab wè sa se vyann nan ki byen marinen. Li bèl, e sa m renmen nan sòs klasiko a, wi, wè. Sòs klasiko a, li gen tomat ladan l, wè bout tomat yo, se a tomat yo fè l, se de bagay natirèl. A tomat yo fè l, m plis renmen itilize l ke pat tomat. Men si w pa jwenn sòs klasiko a, ou ka itilize pat tomat. Ok. Kounye a la m pral ranje bagay yo nan vyann nan. Sa se militon yo m ap ranje. Ok. Fèy la avèk chou a, avèk kreson an, men m ap jwenn espas kanmenm, ok? Nou pral wè avèk mwen. Bon, kounye a nou kapab wè legim nan pare, m detoufe l. Retire sa yo. M te kouvri l avèk papye aliminyòm. M te kouvri l avèk papye aliminyòm, kounye a m ap retire yo. Bon, men legim nan! Kounye a m pral pile l, m ap retire fèy yo avan. M ap retire fèy yo avèk, kòman, chou an. Apre sa, m ap retire militon an avèk berejèn nan pou m ka pile legim nan. Ye! M ap mete l nan yon veso, fèy lan, yon lòt. Nou retire tout. Ok. Si c'est là tu touches. Arrête. Ok, kounye a m ap retire kawòt yo. Ok, nou wè kawòt lan, li pa kraze. E yo byen kuit paske l te toufe. Anplis, menm sa se lwil, wi, nou wè sou kote l la. Menm dlo nou te mete vyann nan, nou pa, menm jan nou wè m te marinen vyann nan, m pa met dlo. Se dlo kòm berejèn nan avèk fèy yo, chou yo, tralala, yo menm ki kuit bagay lan. Malgre w wè l gen dlo anba. Ok, la kounye a m, ok, pandan m ap pile berejèn nan avèk militon an, sa se echalòt, sa se ten a pèsi mwen mare, sa se piman dous, sa se yon piman pike, mwen pike jiwòf ladan l, yon piman pike, m pike jiwòf ladan l. Nou wè, ten a pèsi, echalòt, piman dous. Donk, ten an, nan sa, sa se ten an pou sa. Ok, sa se ten an pou sa. E sa se pèsi la. Li vin nan sa, pou sa, ok. Sa se echalòt la. Ou wè, li make echalòt. Ok, echalòt la. Ok, sa se echalòt. Ok, kounye a m pral pran. Kounye a m ap mete sa yo nan vyann nan. M ap vide yo. M mete piman dous la, m mete ten a pèsi a, m mete piman pike a, mwen pike jiwòf ladan l. Epi m vide echalòt la avèk zonyon an. Nou wè, echalòt la avèk zonyon an. M vide l. Ok. M vide l epi m bwase l. Ok, m kite l ap fè yon ti fri toujou. Epi talè m ap ajoute dlo, yon ti kal dlo ladan l. Epi si m wè l manke lwil tou, ou ka ajoute yon ti lwil kounya pandan l ap fri an, konprann? Men mwen menm m te met ase lwil, menm si nou wè nou pa wè l vrèman, men li gen lwil ase, ok? Ok. La, pandan ke m ap fri, m fin pile sa byen fen. Eskize m si nou tande ti bri. M pile sa byen fen, ok? Militon an avèk berejèn nan. Kounya m ap vide fèy la avèk chou an. M p ap pile yo anpil. Ok, n ap vide l. M p ap pile yo anpil paske m pa renmen legim mwen fen. M nèk vide l nan chodyè an. Pou legim mwen pa fen, mwen menm m pa renmen legim fen. Ou menm w a ekri m an kòmantè pou di m èske w renmen legim ou fen, èske w renmen lè w ap manje legim ou pou w ap kraze bout chou yo menm jan avè m. De twa ti kout pile epi l bon. Ou wè m t ap di nou li gen lwil, se paske m t ap bay li talè an ki fè nou pa t wè. Lwil yo, ok. Vyann nou byen pran koulè. M ogmante volim mwen. Epi m ap ajoute yon ti dlo. M p ap met anpil dlo paske m pa vle legim mwen gen twòp dlo. Ok. Depi nan marine vyann nan, l te prèske gen tout bagay, asezonman, bon sèl, tou sa. Ok. Apre sa, m ap pran legim mwen m te pile a, m te montre nou an, epi m pral vide l ladan l. Ok, kounye a kawòt nou te wè m retire a, m koupe l konsa, epi nou vide l nan vyann nan. Ok. Lè nou fin vide kawòt la, legim nou te pile a. Ok. Ou mete ladan l. Kounye a la menm n ap kite l la pou l ka fri. Paske mwen menm m renmen legim ki sèk, m pa renmen legim kòm ki gen dlo. nou fin melanje tout ansanm, nou kapab wè, wè. Sa. Ok. M ap fè yon ti kouvri l epi m kite l pou l fri yon ti tan. Epi bouyi m nan prè. Se sa. M ap kouvri l, m kite l fri yon ti tan. Ok. Kounye a m ap ajoute yon kiyè bè. Ok. M ajoute, m itilize bè sa Impérial. Men nou ka itilize nenpòt bè nou vle. Mwen, se sa m t achte, ok. M mete yon kiyè bè. Ok. Epi w kite l la pou l ka byen, kòm pou bè an ka kuit tou, epi pou dlo an ka seche ladan l. M pa vle li mou konsa. Ok. M ap kouvri l, kite l la pou yon bon tan jiskaske dlo an seche ladan l. Pou 10 a 15 minit, dlo an ap seche, bè an ap kuit tou. Ok. Ok. Ok, nou kapab wè legim nan chanje koulè. Kounye a li byen pran koulè l, li t ap fri. Tanzantan m pase kiyè ladan l paske l t ap fri, li byen pran koulè kounye a. Kounye a li sèk. Li pa gen dlo jan nou te wè l te gen dlo talè a, nou wè. Byen sèk. E byen bèl. Koulè an byen bèl ladan l. Kounye a li pa gen pil dlo li te gen yo. Ok, se sa. Donk, m ap mande nou pa bliye abòne avèk chanèl la, silvouplè. Kontinye abòne pou mwen, pou fanmi an kapab agrandi, paske se yon fanmi nou ye, pou l kapab agrandi, ok. Nou kapab wè, legim nan pran bèl koulè li. Li prè, se sa. Koulè an chanje. Ok. Ok, m ap di mèsi a tout moun ki te gade videyo a. Kounye a nou kapab wè legim nan pare. Men legim nan. Nou kapab wè lè m te fèk mete l, se pa t koulè sa l te gen. Kounye a li chanje koulè, ok. M swete ke nou renmen ti videyo a. Pa bliye pataje l pou mwen, ba l on like si nou te renmen legim nan. Epi n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. E pa bliye abòne, ok? Pa bliye, silvouplè. Mèsi, bye bye.